Nou konnen cheni, lè l rete li tounen, l al nan kakoun li, li tounen yon butterfly, li tounen yon papiyon. But cheni, si foumi ap pede mòde l, cheni ap gouye sa. Se yon gwo ba misye fè la, yon gwo ba. Si nou pa wè l, si nou pa wè l, si nou pa wè l, m ap di nou, si nou pa wè l, Tande, se pa cheni, kòman nou ta fè kwè se foumi ki montre l gouye. Sa vle di, sa son ba move, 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 move. Mwen mizik sa, anpil moun. Kenny Fest, m ba w respè. Misye ka rap. Misye konn rap. Misye konn ekri. Misye konn fè jeu de mots, kalanbou, tout bagay ki gen nan rap la, misye fè yo nèt nan mizik sa. So, w ap tande mizik sa, gen anpil metafò, gen anpil kalanbou. Ah! Misye twò bon, misye twò bon, misye twò bon. Misye di nou, e pa pase foumi yo ap pede anmède l ki fè li ka soti bon mizik sa yo. E pa foumi ki montre l gouye l pa cheni, hein.